yo, sa gen la, sa gen la, sa k ap fèt a? Nou konn kiyès sa deja, se Jeromani sou menm chanèl sa ki se AG Family. San pale anpil, m ap remèsye nou, nou konnen a chak fwa ou abòne, a chak fwa ou j'aime yon videyo, se ankouraje ou ankouraje chanèl la pou l travay, pou l avanse plis sa. E ke nan videyo sa, kisa nou pote pou ou? Nou pote 2 nouvèl pou ou ki nou pral jwenn ki se Wendy avèk Fantom, se sou yo videyo sa pral baze. N ap kòmanse avèk premye sa nou pote pou ou a, ki se Wendy ki fè yon ti videyo anvan ke lè li t ap choute videyo ke li lage k ap fè aktyalite nan moman an la. Ki se yon ti djòlè, nou konnen li di ke li pa renmen fè djòlè, men si n ap byen gade videyo a, nou ka wè se yon ti djòlè l ap fè pou tenis sa ki nan pye l la. N ap prale avèk ti videyo sa, an nou gade. Di, yo di m ou gon bagay sou ou la, e nan lalin li soti. Ou ka moutre moun yo? Hein? Bon, sa l ye la menm? Ou pa jwenn sou tè non. Hein? Kote n jwenn sa? Se yon ti videyo ki l ap fè djòlè pou tenis Pale avè yo. ki nan pye l la. Hein? Wi. Ti mesye poze. King lan tounen. Poze, poze, bon poze a, poze. Sa son ti djòlè klasik, klasik, se pa menm jan a tout djòlè, son ti djòlè klasik, nou konn Wendy son bagay apa. Li fè ti djòlè li yo klasik, klasik. Ok, ok, sa se ti videyo, sa se ti nouvèl ke nou te pote pou ou sou Wendy a, men kounye a n ap travèse. An jwèt, an jwèt, man, tenis lan vre, se premye fwa mwen wè tenis sa sou tè, m potko janm wè l. Menm jan li di l la, tenis sa se anlè a. Ok, sa se sa nou te pote pou sou Wendy a. N ap travèse avèk dezyèm news nou pote pou ou sou Fantom nan, Fantom ki resi bay Wendy respè a. Li mete l devan non Wendy. Li menm di moun yo. Ou menm k ap gade videyo sa, si w pa t met respè a devan non Wendy, Fantom di w mete l, li menm li mete l. Ebyen m ap di w se te 2 ti nouvèl sa yo nou te pote pou ou nan videyo sa. M ap di w kontinye ankouraje chanèl la, si w potko abòne a chanèl la, m ap di w fè sa konnya, j'aime videyo a. Chak ou abòne a chanèl la, se ankouraje nou ankouraje nou ale pi devan pou nou pote plis videyo pou ou. N ap di w ret branche, j'aime videyo a, pataje l, abòne a chanèl la si w poko fè sa deja, n ap tounen avèk yon lòt videyo pou ou trè byento. Bye.